Gwo lizay pou tout moun an jeneral. Mwen se Philemon Franchisme, kowòdonatè Asosyasyon Travay pou Woulman Entelijans Kolektif TWEK Lenpansab. Yon asosyasyon a bi non likratif k ap pwomouvwa aktivite sosyal, kiltirèl ak edikatif nan kominote a. 19 dawout 2025 sa a fè egzakteman 4 lane. 4 lane depi yon gwoup jèn divès orizon deside mete men pou kreye yon atmosfè vivab kote jenn fanm ak jenn gason kapab reflechi sosyete ak rezoud pwoblematik reyèl lavi kotidyen an ak wè lavi nan yon lòt linèt. Pandan tout pakou a, sa pa t osi fasil pou nou rive kreye yon non, rann li nòmalize, fè disip epi rive akouche yon ansanm pwojè tankou, Fim dokimantè Ayiti Dezyèm Endepandans. Rebwazman nan Fò Dyaman. Mèble oditoryòm Klak Sen Mak ak tablo pèsonaj literè. Reyalize 3 edisyon festival HDI, ki se yon festival latizay. Devlope patenarya ak plizyè enstitisyon nan komin nan, fè fòmasyon pou plizyè santèn jenn gason ak jenn fanm nan kominote a pou pran bon jan angajman sitwayen, grandi nan kolektif, lidèchip ak kreyasyon richès. Reyalizasyon yon dokimantè sou timoun lari yo ki genyen pou tit Devyan. Reyalize tou, 3 edisyon Festival Lenpansab Oprime sou plas piblik pou yon reyentegrasyon sosyal ak timoun lari yo ki vin yon danje nan lavi kotidyen nou. Gras ak yon estrikti parèy, Lenpansab vin yon temwanyaj vivan pou jenn fanm ak jenn gason ki vle milite nan kominote yo. Anbwase yon filozofi epi fòme, distrè, familyarize, defini yon pwojè dirab pou yon batay jenerasyonèl pou di lavi pa ka rete konsa. Konsa, Lenpansab vin yon fanmi, yon espas rankont ak bon jan diskisyon konstriktiv pou yon sosyete san eksklizyon. Gras ak kolektif sa a, non sèlman genyen yon veritab koz byennèt kolektif, Lenpansab vini yon siyati moral, entèg, rezilyans, transparans, detèminasyon ak leve defi ke Ayisyen pa ka reyalize anyen ansanm nan. 14 dawout 1791 lan ak 18 novanm 1803 a fè nou sonje byen ki gwo fòs ki kache nan linyon, nan tèt ansanm ki bay idantite moun a limanite. E se pou sa, nou envite ou vini mete men nan travay byennèt kolektif la nètalkole. Gras sipò tout tip manm Lenpansab yo ak tout kouch sosyal yo, reyalizasyon yo rive posib, men pa deside kanpe la. Ekip la pa sispann travay e se pou sa, nouvo pwojè Lenpansab yo se, rive louvri Sant Lenpansab ki se yon sant akèy nan vil Senmak nan fen ane 2025 la pou espesyalman timoun lari yo. Kreye Podyòm Lenpansab ki se yon emisyon k ap sou tout platfòm rezo sosyal yo pou pwomote sivis, lakilti, ak valorize talan jenn yo, kreye yon galri da pou ekspoze zèv atis yo ak kontinye travay kalandriye anyèl ki toujou adopte nan kongrè nou yo. San sipò ou, nou p ap ka abouti ak pwojè Sant Lenpansab la ki se premye e pi gwo chay la. Ou kapab kontribye fason ou dezire, swa an nati ou an espès soti jodi a menm, nan 49 49 37 20, 33 34 40 40. Pwojè rekonstriksyon Ayiti a pa ka fèt san pitit li. Nou tout konte. 4 lane konba lenpansab, malgre sitiyasyon aktyèl peyi a. An nou kontinye reyalize lenpansab, lenpansableman. Lenpansab la posib, toujou pou koz la.